Epizòd sa ke nou pral gade la, se yon bèl istwa ki baze sou enpòtans yon manman. Se yon manman ki gen yon pitit fi ke yo rele Nadou, ki pa t vle tande konsèy manman l. Se konsa manman l arive pèdi lavi l akoz de Nadou. M espere w gade tout videyo a pou w ka konnen tout sa k ap pral pase yo. Baw! Mezanmi, gad yon solèy cho. Nadou! Nadou! Kote Nadou fè la? Mouche yo bay pou bosikwèl la depi maten li leve kite kay la. Men l poko janm rantre. Ou pa bezwen konnen non, se tafya a lè i bwè. E bwè kleren ansanm ake bann zanman yon lòt kadè epi vini rantre la pi pale anpil nan tèt a moun. E m ap jwenn ansanm avè l. Li leve, li pa menm kite anyen menm non. Manman, men moun te dwa rele m dèyè m te manman. Manman kote papa m? Bon, depi maten mouche sa soti, li poko janm rantre non pitit. Bon, kote w sot leve modèl nèg sa manman? Nèg sa chak jou bwè kleren, manman m pa renmen papa sa papa. Defo a m pa gen sa pyès. Anwo lakay nou malere vre. Kanta pou defo sa m pa gen. Nan kay la depi maten, li poko janm rantre toujou. Lè li bwè kleren, ou ta fyate li pa sou nan lari a. Pati sa non. Si son bagay rive li nan lari a Naldo konnen se nou kap pèdi, menm si li pa bon se vre, men pa kouri di nenpòt bagay. Bon. Anwo lakay ou male. M ap kase mete nan men e Danou. Pandan m dèyè a la, m tande ap pale de papa, papa. Sa papa w genyen? Bon bon si kwè. Wi. Sa pase w la? Sa la ki pase wi. Depi maten w leve w kite nou nan kay la bosikwèl. Nadou grangou nan menm pran son bagay wè chèche pou m ba l manje bosikwèl. Epi se konsa w vini nan kay la tou sou bosikwèl. Nadou grangou pou w chèche manje bay Nadou se fanm ou ye. E fanm ou ye ou pou chache manje bay Nadou. Kòman se fanm li ye m ka chache manje bay Nadou a? Sa vle di m fè la? Bay Nadou. Mwen depi jou jou an m pran lari an wen la. Men gade kote lavi a fè kwen. Bon kote m te soti m te leve w mouche sa. Gade gade yon nonm mesye. Bon mwen la non. Sa w gen w ap pale ansanm avèk. Banm di w, banm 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 di w. Wè Nadou, Nadou pa pitan m. Oh, kòman l fè pa pitan la bosikwèl? Ou wè, bon, sa fè m di w Nadou pa pitan m. Ou wè, ou wè tout, tout lòt yo ki te pitan, tout sa lòt pitit yo te jete a, ou wè tout te gen gwo tomak, Nadou pa gen gwo tomak. Ou pa wè se bagay tafya w ap pale la? Kòman fè ou te konn te jete w epi yo te gen gwo, gwo tomak? Gad, gad, gad fè bouch a mesye a. Nadou pa pitan, Nadou se, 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 se pitan li ye. Kòman l fè pa pitan la bosikwèl? Nadou pa gen gwo tomak. Nadou, wè Nadou gen gwo tomak. Ou, ou sonje, se ou ki mete m la nan lavi gason bosikwèl. Se nan men granmoun nan m te remèt wi bosikwèl. M te byen frekan anpil wi bosikwèl. E gade madanm. E fwote, fwote bouch ou nan bouch a mawon pa ansa. E pa fè m sa tande bosikwèl, pa fè m sa tande bosikwèl, pa fè m sa, pa fè m sa, pa fè m sa tande, non, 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 kite manman, kite manman, kite, kite. Yo, yo ap pita ou, yo tiye m, yo bat mwen, yo bat mwen, wake pita ou, yo bat mwen, yo, yo, yo bat mwen, yo bat mwen. E mouche a sot kite m, eskize m Nadou, kite manman, eskize m pale ak mouche a. Non, banm, banm kraze l. Banm, banm kraze l. Gade, gade, menm kòman li pa ka kenbe non. Banm kraze l. Ou pa sot ou jene. Ranche w mouche. Wa ke pita Nadou, nou pran nan kowòm. Nou pran nan kowòm. Manman, ok, se deyò nou mete m. Nou mete m deyò lakay nou. Nou mete m, ok, nou mete m deyò lakay nou. Fè sa w vle. Nou mete m deyò. M ap kite kay la pou nou. Fè sa w vle, bosikwèl. Mesye, gade yon mouche. He, he. Depi m rat m pran nan pèlen. Mezanmi. M ap kite kay an nou pou nou. M kite kay an nou. M kite kay. Mesye, 6 moun tankou te kite kay. M kite kay an nou pou nou. M ale. Mezanmi. M pa kite ankò pou m ale. Kote w leve ranmase bagay sa, tout vwazinaj ap tande nou. Kote w leve ranmase? Depi w fè teren pa bon entèl, li vin mande nou. Kote w leve ranmase? Mezanmi, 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 gade yon mouche, gade yon mouche yo bay pou bosikwèl. Humm, m sezi. Kisa? Mwen wont, mezanmi, mwen wont nan katye a, mwen wont. Mwen la pou goumen. Manman, piga w kite sa ba w pwoblèm non. Piga w kite sa ba w pwoblèm. M pa kwè sa. Men lòt nèg nan lari a. Alo? Cheri? Wi bebe. Ah ok, m ap vini talè cheri. M pral ranje m dakò bby? Ah cheri, talè. Mwah, talè. Manmi, m ap vini wi man. Nadou. Bon Nadou, ak ki moun w ap di gwo kout cheri sa yo Nadou? On ti zanmi manman. Bon kounya m sot ap pale ansanm avè w pou pran tèt ou Nadou epi kounya la devan m la ankò. Hey! M ap vini manmi. Sèlman Nadou veye w. Sèl sa m di w. Talè manmi cheri, m ap vini tande. Ebyen dakò. Hey, kounya m sot ap pale ak pitit la, m tande cheri, m tande zanmi. Ebyen ok. Manmi, m te di m ap vini wi manmi. Nadou m pale w. Ki rad ou mete sou pou soti la? Ah manmi, devan m rive. Ebyen ok Nadou. M ap vini, m p ap rete. Sonje m sot pale ansanm avè w? Wi manmi. Dakò. Papi. Cheri, ou fè m fache wi cheri. Sa gen la cheri? Sa pou dat ou fè m kanpe tann ou la ou di pa pou m kote m w ap vini. Ah baby, manmi te la, ou konnen pou m pran apèl ankò cheri, m se nan goumen. Manmi, ou wè chans sa ou gen jounen jodi a, se sèl ou ki gen chans sa. Papi, sa p ap fèt ankò, m pwomèt ou sa cheri. Non, gen anpil moun ki te vle ke m t ale lakay ou, kote kay madanm Bidji Love, m pa te janm vle. Cheri. Men, ka pa w la se yon ka diferan cheri. Depi premye jou ou te mete men w nan men m, ou te ofri kè w a mwen menm, cheri, ou rann mwen avèg. Pèsonn pa enterese m ankò non man. Sèl ou ki nan fon kè m. M konnen cheri. Bagay m pa renmen fè ale lakay paran fi. M ap oblije ale cheri. Padone m pa sa. Manman an. Wi la cheri. Ann ale non cheri. Mami! Cheri, ta sanble manmi anndan, m fon chita pa men rele manmi pou. Lòt fi pa enterese m ankò a Nadou. Depi lè m fin wè Nadou, monchè, ou mèt rele m djèdjè. Paske gon jwa k ap debòde nan kè m. Se pou Madou mwen mache. Ay! Kote manmi an toujou? Cheri, kot manmi an? L ap vini, papi. Bonswa, manmi. Bonswa. Manmi, sa se mennaj mwen. Mennaj ou? Manmi. Wi. Manmi, se Bidji Love, se mennaj a Danou. Kòman rele w ankò mesye? Bidji Love. Bidji. Bidji Love. Bidji Love, manmi. Ah, ok. M vin mande pou Nadou. Paske Nadou ke m renmen anpil. Dadou. Talè a la m sot ap pale ansanm avè w, lès m kwè pa janm di w gen mennaj. Ou leve w soti w di konsa se ansanm ak yon zanmi w wè l jwenn. Bon ok, kòm ou di konsa se mennaj ou, mwen konnen se pa sèl mwen ki te fè Nadou. Bon fò ta jwenn ansanm ak papa l. Apre sa, m pa ka fè anyen non san pa granmoun, lòt granmoun nan. Bon manmi! Pa bon pa la manmi, ki papa sa? Bon li fin goumen ak ou li pa la ap dim papa. Kòman Nadou, m fin pale wi, fò li jwenn ansanm avè papa w. Nenpòt lè papi a vini manmi, nou mèt voye rele m ap vini. Ebyen ok mesye. Bon. Nadou m fon deplase la, m pa rete non. Wi manmi, pa rete. Wi dakò. Mesye m ale wi. Ok man. Epi Nadou, sèl sa m di fèt atansyon. Wi manmi. Dakò. Wouyy papi. Cheri, m pa konprann lanmou an, ou pale dwòl. M konnen pa gen pwoblèm, granmoun sa ou konnen. Gade, si m pa te renmen w, m t ap leve m ale. Ou konnen men sa pou m fè pou ou, paske m renmen w anpil. E kilè papa w ap vini? Cheri, m pa konnen, kite kay la, m pa konnen. Paske nenpòt lè papa w vini, ou mèt rele m ke m vin pale ansanm avè l. Cheri, kite sijè sa, papa te renmen pran menm. Ann soti deyò non cheri, ann soti deyò. Ou al achte yon ti makèt cheri? Ann soti. Yeah. Bon, ok, men se nan sa w fè la. Mezanmi, jan m redi ansanm avè Nadou, pou Nadou pa wont, pou yon moun konsa li pran li mete devan m, devan je m la wi, mwen menm sa. M tande yon bgy, donk se moun ki di, e mesye a se byen sanble ansanm ak yon moun ki nan gang. Sanble, hey! M pran, jan m pase mizè ansanm avè Nadou. Epi kounya m sot ap pale avè ti fi a m di konsa piga y fè m wont humm bagay sa pa ka rete pou mwen sèl fòm chache kote m jwenn vye mouche yo bay pou gwo pwèl sa mezanmi heyy m sezi humm wa sipoze pase mizè ak timoun kounya menm. Pafwa, lanmou ke gen de fwa m ap gade renmen, gen de moun ki renmen, moun sa yo t ap viv len abitye ake lòt. Kote ou wè fi a ou wè gason an toujou papi, cheri, manmi. Moun nan konn gen dezan, dizan ansanm. Yon ti bat je, lanmou bay moun sa yon kalòt, menm deng li te ka rache. Poutèt yon pwomès li kwaze avè yon moun, moun nan bay pwomès li kite lanmou sa. Aprè pi devan l ap di lanmou li pa gen chans nan lanmou. E poutan se moun sa ki bay anpil pwoblèm. Men papi, etandone ou wè tout sa k ap pase, tout sa m ap pran pou cheri, m pa ta swete w kite m. Cheri, m pwomèt ou, menm si ou mennen m nan lanfè, m ap pral ansanm avè w. Paske se ou ki fè vi m kontan. Wi, se pou m fè manmi wont cheri. Papi, mèsi. Paske cheri, m p ap janm twouve yon lòt moun tankou w menm cheri. Si m ap reflechi tan m pale ansanm avè tifi a, li fè m konnen li tande m. Leve li leve la, li vin ak yon jennonm. aksepte l ditou. Non. Wi. Nado. Sa w gon move konsa manman? M pa gen anyen. Ou pa gen anyen timoun? Ou si man? Ou konnen wi manman, ou si? M pa gen anyen Nado. Ebyen Nado, men chèz ou. Ban m lè bay pou mwen. Kite m bay. Men ban m. Bon Nado pitit. Nou konnen m sot ap pale ansanm avè w Nado. Epi ou fè m bagay sa. Kisa m fè manmi? Nado kote w sot ansanm ak jennonm sa? Sa w gen manmi, m pa gen anyen non. A mwen dat m konnen m sou katye sa, m poko janm wè yon je konsa pase sou katye. Bon manmi li pa popilè manmi, epi se yon ti gason gen, li bèl ti gason. Men sa sanble ak yon moun ki nan gang wi, ou pa wè sa? Non manmi l ap travay. Depi lè w vini, wè si m konnen se, si m konnen se yon moun konsa w pote ou vin ake la, m konnen, m panse se kèk ti zanmi anba. Pita vwazen w vini, wè depi lè m vini devan mesye a, sanm gon jan l ye, oh! Manmi li pa gen anyen manmi, dayè m renmen li, li pa lèd ti gason, epi l ap travay. L ap travay? Wi manmi. Ou renmen li pa vre? Manmi m renmen li, m renmen li. Bon Nado, bon kòb m depanse pou ou. Manmi, tèt ou ye. Chapo m ba w li pou mete, m renmen li manman. Manmi se pa devan vye bout kay m redi fè a. Enben manman. W ap mennen mouche sa. Manman ou pa vle m ap al jwenn li. Dayè m renmen nan janm. M gen 18 tan, ou te di m gen 18 an m ka renmen. Epi se timoun 2000 m ye manman, m di w sa deja. Enhen timoun 2000? Wi manman. Hey! Nan tan an la, si grann m te fè menm jan ansanm ak ou, m te ka pa janm la. Ou tande manman? Chapo. Ou wè tout pale w ap di la. M pa t janm ka kanpe nan vizaj a granmoun nan pou m te di chapo m bay mete se li. Hey, kòman w di konsa Loga? Manman, wi manman, m di w timoun 2000 m ye manman. Timoun 2000. Kote w sot ake bagay timoun 2000 sa? Kote w jwenn li? Ebyen timoun 2000 sa pap ret anndan vye bout kay mwen an non. Si pou m pale ansanm ak ou ou pa vle tande, ou pap ret anndan vye bout kay mwen an. E jènòm sa ou pap janm mennen li devan la. E fòm chèche wè papa w pase m konnen. Tè mezanmi Nadou, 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 Nadou. Ou wè m pa, ou wè son timoun m renmen anpil. M pa ta vle leve men sou ou, m pa ta renmen frape w. E jan m wè jenn gason sa ye la Nadou. Manman, mwen m di w li pa gen anyen, se mwen k remake l, se pa ou k remake l manman, li pa gen anyen, ti gason yon bon ti gason ye. Epi Nadou m fin pale ansanm ak ou wi, m di konsa m pa vle ti nèg sa pou ou ok. Epoutan manman li wap vle wi manman. Kòman se li ma vle a Nadou, m fin pale ansanm ak ou wi. Manman li wap vle manman. Kòman li ma vle a Nadou? Sa l gen bon m renmen epi. Epi kanpe nan fi sa, redi sa di l ankò. Manman li map vle. Ou pa fin pale ansanm ak ou Nadou. Epi mete men nan kòlèt m Nadou, m fin pale ansanm ak ou. M kite kay la bèl joun li pou m kite kay la bèl joun li. M pa vle pou ou. M kite kay la. Ou kite. Kote w prale? Kisa w di la? M ap al jwenn li. Men deyò la chita la Nadou. Non m pap rete. Chita la Nadou. Non, lage m ale. Nadou wi. Hey, m resi pran. Mat kite m. Nadou wi. Mat kite m. Depi lè ti madanm nan, m make madanm nan nou fin kite, se yon fanm ke m renmen anpil. M vrèman damou fanm sa, bon, ou konnen. Fò w fè soufri tou. Ya, m konprann. An palan de sa, sa vle di ou poko janm tounen a madanm ou non? Non, m poko janm tounen ak dam nan non. Ou si kwè lè w fè bagay yo, jan w fè bagay yo E se yon dam m vrèman sonje anpil wi. Pase ti madanm mwen sa te dous! M pa kache di w. Men fò w fè l soufri. Fò w fè l soufri. Ou pa konnen ou ka pèdi madanm ou, bon si kwè l. Fò w tounen a madanm ou menn. Pase ou gon pitit a madanm ou, yon pitit fi ye menn. Pase ou konnen fanm, sèl fanm p ap ka jere pitit fi menn. Sa w di a se sa. Ou pa pran yon. Monchè, ou gentan gate san m la menn. M pa ka fè w wont menn. Bon! Mete m deyò, mete m deyò. Mwen, se de vakabon ap fè atè kado klèman de si atè te ba yo kòb. Mwen pa jwenn kòb atè non. M tande Ou toujou ap ranse mwen. Mete w deyò. Yeah, sa e bon an. Ou konnen w pa nan fik. Ah, konnen bon se kwa se bon gwòg. Bon gwòg. Wi, bagay yo se konsa yo ye. Yo, an palan de sa papa, fò w tounen lakay ou menm. Monchè sa w di a i enpòtan vrèman vre, fò m retounen lakay mwen. Men w konnen, m ap gade pou m wè. Se pa gade pou w wè Bosikwèl. Mwen e patnè m ou ye. So m pa ta renmen mal pou ou. So fò w tounen lakay ou, pou al jere pitit ou a madanm ou menn. M pa wè sa k te pase la pou w arive kite kay la tou pou tout bagay sa yo menn. Sa w di a, e pa manti vrèman vre non. Sa w di a, vrèman, vrèman sa w di a. Fò mwen tounen lakay mwen. Eben, fò w tounen menn. Fò m tounen. Pase, pandan ou di ou renmen madanm ou, fò w fè l soufri, ou menm tou w ap soufri. Bon jan chonje, se sa m di w la wi, m sonje. W ap soufri monchè, eben w ap fè tèt ou soufri. Bon jan chonje madanm nan wi. Fò w tounen, fò w tounen lakay ou papa. Lè fini ou konnen se e papa ke e manman ki fè ledikasyon timoun. Eben alèz, m byen kontan konn sa. Manman pa ka jere timoun. Konnen se mwen k gason, mwen k pou jere timoun. Eben, apa w ap pale konnya. E pa tounen lakay mwen, m pa konnen. E pa konn sa moun ou konnen gwòg la, li fò. Bonswa mesye. Ah, bonswa madanm. E ki van k mennen w isit? Bon, bon, si wè yon nouvèl m gen pou ou la wi. Ki nouvèl li ye? Nadou kite kay la. Kisa? Nadou kite kay la? Mwen si kwè. Wo mezanmi. Wo koz Nadou kite kay la? Kòman mwen koz sa bon si kwè l? Pa pale konsa, pa pale konsa. Non, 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 se li ki koz. Se li ki te mete m deyò jis pou fè Nadou soti nan kay la. Mwen menm wi bon si kwè l. Li koz ak la, kwè li k bay Nadou nonm. Ou tande? Pa pale konsa bon si kwè l. Ban m di w yon bagay. Kite dam nan fin pale. On ti diskisyon nou gen lakay la, mouche leve li pran rad li, li kite kay la. Wi, m te konnen bagay sa. E kounya m sot ap pale a Bosikwèl la tou, m ap di fò l tounen la. Fò l tounen al jwenn ou ak pitit lan menm. E kounya m sot ap pale avè l de sa wi. E epi m wè w tou vini la. Bon, non, non, Nadou kite kay la. Kote Nadou ale? Nan, ban m di w byen. Epi mwen, si pale m ap pale ansanm avè w, mwen pa vini la pou diskisyon. Mwen se pitan m bezwen konnen kote l ye, pou al ansanm ak l, se pou sa m vini la, m pa t ap vini la. M bezwen pitan pou ale ansanm ak l pou m chèche pitan. Ou ki koz tout bagay sa yo, ou ki koz. Ou pa kite m pale ak tout mwen ki koz, mwen ki koz. Ou ok, ou mèt lage tout fado w sou do m, konnen mwen ki koz. Nadou vin ansanm ak yon jennonm la, m ap pale pou Nadou pou jennonm nan, m tande kon yon kesyon de bidjil. On G m tande li gon love, on bagay konsa. Woy mezanmi. M tande. Avè w nan zen. Wè kounya m sot ap pale w m di w sèl madanm nan pa ka leve Nadou. M di w sa. Lè w tande pale de Bidji Love sa. Nèg chèf ap chache yo. Woy. Kisa? Bidji Love. Ki nan katabra. Ti nèg nwa a. Sa lapolis nan dèyè li renmen bat fanm li renmen li nan tout zak malonèt la. Sa nou di m la? Mezanmi woy. Dat nou pran nan kòkòt a krab. Woy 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 woy. Hey mezanmi. Nou pa ka chita konsa non mesye. Depi w tande sa. Jan pale Nadou mesye. Nadou kite kay ou tande madanm Nadou. Kite kay ou. Anmen das. E nou pa ka. Ou konnen e pa ka zanmi lane non se ak men nèg la lay plase wi. Nèg la lay jwenn wi. Sa vle di nou ni mwen ni ou nou pran nan avoum sou mant wi. Mezanmi. Woy. Mwen Das, mwen m pa ka kite sa konsa. Ke m mande Bondye tonbe ladan lè mal krepi m rantre ladan. Fò m kraze nonm sa. Kanmenm fò chache kot Nadou. Fò m kraze nonm sa. Fò ti Nadou an nan wi. Ti lozanj lan wi. Ann kite palan. Fò n al gade si nou jwenn chèf epi pou nou rive. Anben pa gen pwoblèm Das. Sa vle di, li ka di lakay li pa lakay li vre. Sa vle di nou poko konfime. Hey, m sezi. Sa vle di, ebyen fò n ale bon si kwè. Men, Kote Nadou? M ap vini, m ap vini cheri. Bon si kwè. M soti la m pa menm konnen si m ap sonje kay sa non. M ap vini cheri, men m konnen moun nan k fè m byen. Pa rete pou bon si kwè. M konnen fè, fò m byen prepare m pou li. Bon si kwè. Wi Das. Nan kisa nou pran la? Mezanmi Das, m sezi wi. Mwen sal ti na, na, na nou an nou an mezanmi mezanmi humm. Monchè. Men kisa Nadou lage tètèy la? Monchè ann ale kanmenm, fò n ale menm. Enben Das sa n ap fè? Enben, ann, n ap pase, n ap pase pa dèyè. Das. Paske nou pa ka fini konsa. Das, men sa n ap fè. Ale devan. Non, al chèche chèf la. Ou konnen madanm nan vrèman vre pa ka kenbe sou kou sa jenòm nan. Alèz mwen. Mwen, te m tou dèyè l pou m konnen kòman bagay la ye. Ou, w ap vin ake chèf la. A, rele chèf la. Ou rele vin ake chèf la. W ap jwenn mwen lòt bò a. Enben oke. Pa gen pwoblèm. Wi, fè sa rapid. Fò m jwenn dam nan. Wi. Epi. Pa gen pwoblèm la. Li te pran, li te mete la pou li wi. Alo? Wi, bonswa. Richie Love, kiyès sa silvouplè? Madanm li? Waw, ou twonpe. Men cheri, sa ak madanm li w ap pale la? Mwen menm se manman pitit li m toujou. Ki bagay? Cheri rann mwen sèvis pa rele telefòn sou kò tande. Ebyen ok. Oh, ebyen koupe apèl la. Sa m tande la? Hey hey. Cheri! Cheri! M fini wi, ann ale non cheri. Cheri kisa? Telefòn lan sot sonnen. Ah, se yon moun ki twonpe cheri. On moun ki twonpe? Moun nan di manman pitow. Ah, ou konn cheri ou konn ba yon timoun. Ke nou gen pral gen yon timoun. Li lonmen nou an, moun nan lonmen nou an, li pa ka twonpe, li lonmen nou an, li di se manman pitow. Sa se bidjòl nan lari a. Sa se bidjòl nan lari a? Wi. Mwen ou konn cheri m de se sèl ou ke m genyen. Mizè sa w mennen m pase la? Tout pèn m ap pase pou ou. Tout kalamite m ap andire pou ou. Jounen jodi a si yon fanm met anfas anm, ou gen pitow. Non, pale m ki mòd fanm fanm sa ye. Si w pa di m jodi a, sa p ap fini. Dadou poze non la. Pale m ki fanm fanm sa ye. Li pa anyen pou mwen. Oh! Gadon tenten, sa manzè banm kou. Oh! Lage manzè, lage. Lage manzè. Lage, oh, banm kou, oh. Lage. Tout mizè m ap pase pou ou. Lage, lage. Se pou sa. Se pou sa. Kounya m pa jwenn pitanm lan la. Pase nan kay sa. Lage manzè. Lage. Banm lage. Banm lage. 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 Manman m sot jete m. Bon, mezanmi, nan dou m te pran nan dou, mezanmi, sa k fè fyèl pitit fi m nan di pou mesye. Mwen pa janm la sa nan. Te pran nan wi nan dou. Sa vin chache la nan dou. Konnen ou vini ou jete manmi. Mezanmi gade sa y fè pitanm oh sa y fè grenn pitit m byen gade mesye sa poukisa w fè pitanm nan sa. Ok manmi lage m. M te pale Nadou m te pale Nadou pou ou twòp depi lè te fin manmi ake Nadou m ye yon bagay m diskite ansanm avèw lage manmi. Kòman pou m lage w la pou pran pitanm ou fè nan sa men pa ka kanpe non men pitanm pa ka kanpe ou pran ou pran pitanm ou pa ka fò chita Nadou fòm fò chita sou mache mesye a men Nadou m te pale w anpil wi cheri m te pale w anpil gade gade wè sa w pa konn fè w gad sa w fè mesye a fè w. Gade manmi e banm pale w sak genyen. Manman e vini. Men Nadou m te pale w wi Nadou gad sa l fè mezanmi. M pa t ansanm m pa ansanm avè w ake Nanou m gen Nanou se moun pa gen m ansanm avè w lage manmi manmi lage m ansanm avè w pa fin fache wi manmi lage. Kòman pou m lage w la fè sa w fè m ansanm ak la manmi lage. Kòman pou m lage w la mesye. Èske w ap lage m? M pa t avè w m t avè Nadou. Pitit fi m lan wi. Ou vin ou vin chache lakay mwen ou ranche. Manmi si w pap lage m. W ap lage manmi. Mwen se se mizè sa w vin fè pase. W ap lage m. Pou m lage w kòman pou m lage w la. Hein? Se sa w fè pitit fi m lan wi pou m lage w fè sa w fè a. M pap lage w fè sa w fè a m pap lage w. Manmi lage. Pitit fi m lan wi. Mezanmi, mezanmi. Mezanmi. Men, men, e pa ti fanm dous non. Mezanmi, ou te mete, mete sik, mete siwo myèl. Ou pa ka fè Ann fè mache pi vit pase. Zanmanm nan vrèman bagay la. An nou fè ti mache pi vit. Sa vle di sa angwas ansanm chè. Yon kou an ta bon. Hey. Misye menm kòmandan, e misye menm. E misye menm kòmandan. Kòmandan, men zam, men zam misye. Kòmandan. Kòmandan. Poze, poze. Dadou. Kòmandan,